Fondasyon Digicel lanse yon inisyativ ane sa a pou selebre 10 an siksè ke li genyen depi ke l ap fè chanjman sosyal nan 10 depatman peyi a. Inisyativ sa a pa lòt ke Konbit pou Chanjman. Konbit pou Chanjman se yon kokennchenn inisyativ ke Fondasyon Digicel mete sou pye pou sibvansyone 10 òganizasyon kote ke y ap kab jwenn yon finansman de 10 000 dola pou rive tabli yon pwojè kominotè nan 10 depatman nan tout peyi a. Fason ke ou kapab fè pou kab patisipe nan konbit sa a avèk nou, se rive soumèt aplikasyon demann pa w la jodi a ak tout dokiman ke nou mande w yo. Si w vle patisipe nan konbit sa a avèk nou, men etap pou swiv pou ka ranpli fòmilè aplikasyon pa w la. Premyè etap la, nou ta renmen ke w pale de òganizasyon w lan. Premyèman, ki non òganizasyon w lan? Ki tip òganizasyon ke w genyen? Èske se yon asosyasyon, yon ONG, oubyen yon lekòl? Depi konbyen tan òganizasyon sa a li egziste? Ki adrès li? Bay kontak de moun ki nan komite direksyon òganizasyon sa a. Si w vle, w kapab soumèt yon videyo ki pale de travay òganizasyon an e eksplike poukisa w ta renmen patisipe nan konbit sa a avèk. Dezyèm etap la, pale nou de pwojè ke w genyen. Di nou, ki kalite pwojè ke w vle mete sou pye? Pa bliye, ou gen sèlman 100 mo pou vann pwojè ke w genyen an. Di nou, nan ki kominote ke w konte enplimante pwojè sa a? Ki kalite de moun k ap arive benefisye de pwojè sa a? Èske se jèn fi oubyen peyizan? Konbyen moun k ap viv nan kominote sa a ke w konte enplimante pwojè a? Epi, di nou, èske pwojè sa a ap arive atenn yon maksimòm de moun? Konbyen kòb pwojè sa a ap koute? Si li depase plis ke 700 000 goud, li enpòtan pou ba nou lòt sous finansman ke ou genyen pou sa. Ki zouti ke ou genyen pou kab evalye pwojè sa a? Ki rezilta ak enpak pwojè sa a ap genyen sou kominote ke ou sible a? Li enpòtan pou pwojè sa a li otonòm e li dirab. Pou sa, ki estrateji ke w ap genyen pou aplike pou sa? Twazyèm etap la, w ap gen pou pale de finansman pwojè a. Di nou, kijan w konte depanse lajan sa a ke w ap jwenn de sibvansyon an? Ou gen pou ba nou plis detay sou kijan w ap fè depans ak lajan sa a ke n ap ba ou a, toukòm kou pou operasyon, kou pou administrasyon, kou pou ekipman, ak lòt. Èske moun nan kominote sa a ap gen pou pote kontribisyon pa yo nan kad reyalizasyon pwojè sa a? Dènye etap la. Dokiman ke w ap gen pou soumèt lè w ap aplike pou fòmilè demann pa w lan. Bay prèv anrejistreman lokal òganizasyon lan ki sòti de lameri, oudimwens de ministè afè sosyal oubyen de ministè planifikasyon an. Bay on imatrikil fiskal de òganizasyon lan. Nou bezwen de foto ki pale de pwojè w la, de kominote k ap benefisye de pwojè a, oudimwens de moun k ap benefisye de pwojè sa a. Bay nou on relve bankè oswa yon eta finansye de òganizasyon w lan. Epi, li enpòtan pou kapab bay yon rezime de moun ki nan òganizasyon an, swa yon biyografi oubyen yon CV ki pale de travay ke nou efektye deja sou teren an. Si w vle plis enfòmasyon ak eksplikasyon sou fòmilè demann sibvansyon an, ou kapab vizite nou sou www.fondationdigicelhaiti.org oubyen ou kapab pase nan youn nan biwo rejyonal Digicel yo. Pa bliye, dat pou remèt aplikasyon w lan ak tout dokiman yo se 16 jen 2017. Ou kapab fè sa nan adrès sa, fondation.projet@digicelgroup.com. Fondasyon Digicel ap swete tout moun bòn chans nan pwosesis aplikasyon pou Konbit pou Chanjman.